Personne ne méprise ta jeunesse. Se yon vèsè de la jeunesse. Si gen moun ki te pase jenès, petèt, m pa konn ki prezidan ou te genyen oubyen ki ansèyman ou te resevwa nan jenès ou, men se yon vèsè santral de la jeunesse. E tout jenès dwe konnen vèsè sa. E m kwè jenès Wòch Vivant yo konn vèsè sa pa kè. Si m ta di yo repete l ban mwen, ann ale, m ta bezwen lasè Naïka repete 1 Timote 4, 12. Sa l di, sè Naïka? Èske yon lòt moun pa ka repete l ban mwen? Pa genyen. Ebyen, yon moun repete l ban mwen m tande. Ann ale frè Feliz, ann ale. Enhen. Paske w twò jèn. Ok. Jan w pale, jan w mennen tèt ou ak volonte Bondye. Pèp Sovè a, Bondye beni w. E sijè mesaj nou maten an se sois un modèle. An bon kreyòl, ou dwe yon modèl. Kisa m di? Di zanmi bò kote w la, se pou w yon modèl. Se pou w yon modèl. Se pou w yon modèl. Epit de Timote, yo rele sa epit pastoral. Kòman m di yo rele lèt Timote a oubyen epit Timote yo? Se yon ansèyman, wi. Kòman yo rele l? Di sa byen fò, epit pastoral. Pou ki rezon legliz la yo rele epit 1, 2 Timote, 1, 2 Timote, epit pastoral? Timote se te pitit apot Pòl dans la foi. Lorsqu'on dit pitit, m vle w tande m byen, bon mwen redi sa, Timote se te pitit apot Pòl dans la foi. Sa vle di se te yon ti jèn gason ke apot Pòl te rankontre sou wout li pandan li t ap gaye oubyen simaye la bòn nouvèl dan Lazi Minè, nan peyi Lazi yo. E yon bon lè, l t ap anonse bòn nouvèl la, epi l te rive yon kote, epi l te kwaze avèk Timote, ki te gentan gen lafwa nan Jezi Kris. Epi l te apwoche bò kot Timote, li te pale avèk li. Epi lè sa a, Timote te pale avèk li, te akeyi li, epi l te ale bò kote paran li. E l te gade karaktè Timote, li te wè Timote se yon nonm ki saj, ki dou, ki te ka fè wout la avè l. Legliz la, nou konnen byen istwa apot Pòl, se te yon nonm ki te frajil anpil. Se te yon kriminèl an kèlke sòt ke apot Pòl te ye. Men Bondye ta pral met men sou apot Pòl pou te chanje lavi kriminèl sa a an evanjelis oubyen an apot pou l te pote labòn nouvèl nan tout kat kwen latè. E m ap di w sa, legliz la, pa gen anyen Bondye pa ka chanje. Bon m redi sa m di a. Legliz la, pa gen anyen Bondye pa ka chanje. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Pa gen anyen ki difisil pou Bondye. Se kòmsi maten an m te tande medam yo chante yon chan, pa gen difisil pou bon. Bay Bondye sa yon gwo aplodisman. Yon nonm ki t ap touye moun. Pran moun anndan legliz bat yo. Lè legliz te enplante, te etabli, si te gen yon nonm ki plis zele nan fè sa ki mal, nan pèsekite legliz, apot Pòl menm bay istwa sa selon Galat chapit 3, si gen yon moun ki te zele nan fè moun pase mizè anndan legliz, li te rele Sòl de Tas. E Sòl de Tas sa a, ki t ap pèsekite legliz la, pandan ke Bondye te gen yon plan pou lavi l, pou te fè l tounen yon bon zouti pou sèvi Bondye. Sa vle di, m vin konprann, pa gen anyen ou wè k difisil pou ou legliz la ke Bondye pa ka fè l fasil. E sa fè, ou sèlman bezwen konnen ak kiyès w ap mache. Depi w ap mache avèk yon Bondye ki vivan, toujou met nan tèt ou, livè ki anfas ou a, sezon livè a, li kapab chanje l an ete. Konbyen moun ki kwè sa? Sezon livè a, li kapab chanje l an e. Leve men w di, Senyè, chanje sezon pa m nan. Di, Senyè, chanje sezon pa m nan. Ou mèt sezi l, di, Senyè, chanje sezon pa m nan. Sa ka rive w nan yon sezon livè. Lapli ap tonbe enpeche w al nan jaden, li enpeche w travay. Men, tande byen, jou sezon lete a vini, an verite, tout sa w te pèdi yo, w ap fè yo kanmenm e w ap jwenn yo o non de Jezikri de Nazarèt. Apot Pòl, se li menm ki ekri plis nonm ki t ap pèsekite legliz la. Li te kwaze ak Timote sa a. E lòske Pòl t ap preche levanjil, li pran Timote la. Tout kote Pòl pase, li mache, li pase avèk Timote. E sa fè Pòl rele Timote pitit nan lafwa. Poukisa w konnen Pòl rele Timote pitit nan lafwa? Paske Timote se te yon òm de obeyisan. Maten an konbyen moun ki vle obeyi la vwa de Dye? Di zanmi bò kote w la se pou w toujou obeyisan. Di se pou w toujou obeyisan. Legliz la Bible di le sak lobeyisans vo mye ke le sakri. Lè w obeyi, Bondye plis dakò avè w ke sakrifis w ap fè a. Ou gen dwa vin legliz chak jou men w son rebèl. Ou gen dwa vin legliz yon sèl fwa pa semèn, men w son moun ki obeyi, ou son moun ke Bondye pran plezi nan ou akoz de obeyisans ou. E m ap di w sa, se pa vin legliz chak jou ki fè Bondye dakò avè w, men se lavi w ap mennen nan Bondye a. Bon m redi sa m ap di, bon m redi sa m di a. Se pa vin legliz chak jou ki chanje lavi w, ki fè Bondye dakò avè w, men se mòd de vi w ap mennen nan Bondye a. M ap kite rès istwa yo, men m ap antre nan tèks la menm. Timote, pitit a la fwa de Pòl, Pòl enplante anpil legliz. Lòske Pòl te rive an Efèz, li te pou l te enplante legliz Efèz. Se youn nan legliz osi ki te bay Pòl anpil pwoblèm. Apre legliz Korent. Nou konnen legliz Korent se yon legliz tèt chaje l te ye. Se yon legliz ki te boulvèse apot Pòl anpil. Li fin enplante legliz la, li mete de pastè, li mete pastè pou dirije legliz la. E pandan apot Pòl kite Korent pou l al yon lòt kote, lè l rive lòt kote a, li tande legliz la gon deblozay ki pete. Deblozay ki pete a Korent, se ke gon jenòm k al koze a madanm papa l, madan papa a menm livre kò l ba li jiskaske l kouche l. Sa te bay Pòl pwoblèm anpil. Epi Pòl pral ekri yon lèt pou l voye ba li, bay legliz la, pou l te di dezòd sa yo, nou bezwen mete disiplin. E Pòl travèse nan lòt Lazi, lè l rive ann Efèz, li enplante yon legliz. E lè l te fin enplante legliz sa, l te pase anpil tan ap ansenye yo. Men Pòl rive yon moman, e m kwè Pòl pase anviwon ennan, 6 mwa. E nan, alò, ennan edmi, ennan 6 mwa ou ennan edmi, oke, Pòl fin enplante legliz la, li bay pèp la ansèyman, li ansenye yo la sent doktrin, li fòme yo dan lafwa, oubyen l fonde yo dan lafwa, epi lè l fin santi pèp la kòmanse gen kapasite, epi l lèse l, li travèse a Masedwàn, l al de lòt kote. Epi Timote ki t ansanm avè l, li di Timote, m ap kite w a Efèz. Timote, m kite w a Efèz. Men, Pòl te gentan, yo te gentan òdone. Paske pou Pòl dirije legliz la, fòk li resevwa yon lòd e fòk li resevwa lòdinasyon. Paske yo òdone Timote pou sa. Epi yo kite Timote a Efèz, Pòl kite Timote a Efèz pou l kontinye fòme legliz la, ansenye legliz la, oubyen egzòte legliz la pou kontinye rete dan lafwa. Pòl di Timote, m kite w a Efèz pou w kapab rechofe lafwa kretyen yo. Men pandan ke Timote a Efèz, e Pòl aprann gen kèk fo doktè osi oubyen kèk lòt moun ki antre k ap bay fos doktrin, k ap pran tèt pèp la tou pou deranje yo. E lèse m di w sa tou, karaktè Timote se te yon karaktè imid. Lè m di imid, misye se yon nonm ki te trè dou, ki te trè timid tou. E sa fè Timote pa t menm pa t menm vle dakò tach la. Li pa t vle dakò tach la paske l te timid, li te pè pou l pale. Men m ap di w sa maten an, Depi se Bondye ki chwazi w pou pale, se Bondye ki chwazi w pou ministè, vole plante vle pa vle, sa Bondye vle a se sa k ap fèt. Konbyen moun ki kwè sa? E kèlkeswa moun ki gon apèl sou tèt li, p ap janm renmen l fasil. Wè tout moun Bondye rele, li p ap janm kouri dakò l fasil. L ap toujou rale kò l dèyè. L ap toujou pa vle. Paske responsablite pa fasil. E sèvitè a souvan di l, li pi fasil pou mennen yon bann kabrit paske kabrit se yon bèt ki rebèl, menm lè l ap w ap rale l tèt li di, men kanmenm, kanmenm w ap mennen, li pi fasil pou mennen kabrit ke w mennen moun. Mennen moun pa fasil. Mennen moun difisil anpil. E sa fè mwen menm toujou di sa. Se pou chak moun ki egziste, tout moun ki egziste ta dwe fè yon kout dirije. Ta dwe fè yon kout mennen pou wè ki sa ki gen anndan dirije. E dayè m ta renmen tout moun ki la fè yon kout pastè. Fon kout dirije legliz. Fok bon li te mèt se pa legliz. Menm lè se nan gwoup wap dirije. Mesye k mayèt yo. Na nou konnen sa map di a. Lè nap bon mwen menm nèg kap fè pas lòt bò yo ki gentan fòme gwoup yo. Pou mizè mwen pèp la ap fè yo pase. Tande byen yo dakò lè nèg la di map fon gwoup pou m remèt Salvador. Vini, vini, tout vini, tout vini kou yo bay pyès yo. Kou yo fin bay pyès yo, yo soti si yo ta gen manchèt pou yo ta rache moun k ap fè pas la pou yo a. Tèlman yo chove tèt yo. Sa vle di pou montre w, moun k ap dirije a, premye bagay ou bezwen genyen se lasajès. Se ladousè. Pou mennen moun, sa mande anpil sajès. Paske lòm frajil. Legliz la lèzòm frajil. Lè lòm tèlman frajil m pa ka esplike, m pa ka m pa ka esplike kòman lèzòm frajil, a kisa m ka konpare lèzòm ankò tèlman lèzòm frajil. Wa imajine w yon pèp ki t ap viv nan esklavaj ann Ejip. Bondye al retire w ann esklavaj pou l mete w nan yon dezè kote ke moun p ap fè w fè travay fòse, atò pou w rive la a pou w vire do bay Bondye ankò. Se lòm nan frajil vre. Wa imajine w yon moun di w ede l fè tèl bagay, ban m men pou m soti nan tèl bagay, ou bay moun nan men, ou ede l, pandan ke demen si Dye ve pi gwo moun k ap lapide w se li menm. Gon istwa m te tande, yo di m yon istwa yon kòman, istwa yon chat avèk lyon, m pa fin raple istwa a. Sourit a chat. Sourit la di konsa, monchè chat, alò, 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 sourit la tonbe anba swa nan yon twou. Èske m pa fin byen sonje istwa a? Nan fo kleren. Epi l di konsa, retire m kou w fin retire m, wa manje m. Kèl egare! Hein? Lè l chèch, la manje l. Epi kou l fin retire l vre, li fè foup! Li rive pi devan, li di, O, sa w fè la, kòmè sourit? Li di, Men wi, kòman w panse kòmsi pou m ta fin retire m, pou m ta kanmenm w ap manje m? Sourit la wè engra, ou te dwe ba l kite l manje w. Donk sa vle di legliz la, lòm nan tèlman frajil, pou w fonksyone a lòm, fòk ou s on moun ki gen anpil bon konprann. Se pa lòt bagay k ap fè w pèdi, se lòm parèy ou ankò. 1 Timote chapitre 4, frè Siro antre nan mesaj la kounye a. 1 Timote chapitre 4, le vèsè 12. Pòl te voye lèt sa bay Timote a Efèz pou l te di l men kisa pou di legliz la pou mwen. Men, premyèman, Timote, pa bliye w se yon jèn gason, ou se yon jèn pastè. Paske m di w epit sa a, se epit pastoral, paske Timote se te yon jèn pastè timid, li pa t renmen pale. Men, pa bliye Timote, te si Bondye chwazi w pou w fè yon travay pou li, menm lè moun t ap ba w pwoblèm, menm lè yo te wè w jèn, menm lè yo te wè w vye, kèlkeswa jan sa w ye, kenbe sa Bondye te di w la, travay pou Bondye. M ap di w menm maten an, Kèlkeswa responsablite w wè Bondye ba ou, menm lè moun t ap kritike w, menm lè w ta wè w pou kont ou, e pa vre Bondye kanpe la avè w, w ap rekonpanse sa kanmenm. Tout sa w wè w ap fè pou Bondye, ou pa ka pèdi l. Pòl di Timote, Travay m ba w fè a, se vre yo di w jèn, men pa kite pèsonn meprize jenès ou. Kreyòl la di, Pa kite moun k ap di ou twò jèn. Franse a di, Que personne ne méprise ta jeunesse. Sois un modèle pour les fidèles. Se pou yon modèl pou fidèl yo. Senk bagay ke Pòl bay Timote pou l yon modèl pou fidèl yo. 1. Ann ale Jenèz la. 1, kisa l ye? Kòman? Lajan an. Dezyèmman, nan jan w mennen tèt ou. Twazyèmman, Bon, pran l, nou mèt kite l. Men se pou w tounen yon egzanp pou moun ki kwè yo 1, nan jan w pale, jan w mennen tèt ou, jan w renmen, jan w gen konfyans, nan jan w ap mennen yon lavi ki dakò ak volonte bon. Premye bagay apot Pòl voye di Timote, se pou w tounen yon egzanp, an franse, se pou w yon modèl. Di zanmi k bò kote w la sa ankò. Di ou dwe yon modèl. Ou dwe yon modèl. Konbyen moun ki dakò sa legliz la? Pòl di Timote, men sa w dwe fè. Pa kite pèsòn pase w nan betiz, men se pou w tounen yon modèl. Legliz la, m ap di w sa. Kèlkeswa moun, e sa fè gon lòt tèks pa dèyè. Ki di konsa nan 2 Timote 2, vèsè 13, ok, non, nan 2 Timote 3, 12, li di, Celui qui veut servir Jésus pieusement seront persécutés. Tout moun ki vle mache ak Bondye kòtakòt, ou gen pou pèseki. Li di, pa kite pèsonn meprize jenès ou. E m gade tout moun ki la maten an kòm de jèn. Paske legliz la se yon legliz ki trè jèn. Depi w se kretyen, ou pè pou moun pale w mal, ou p ap avanse. Pale mal se lapriyè. W ap pale m ap avan. Lè w pale mal ou ban m zèl pou m vo. Pale mal m ap fè levanjil. Youn nan bagay m toujou di, M prete pawòl sè Rose defi sè Rose. Si chalè vant manman m pa t touye m, sa moun di pa ka fè m kite Bondye m nan. E dayè lè w pale mal, men sa m, men sa Timote, Pòl di m, Pòl di frè Siwo, pandan yo pale w mal antanke jèn, ou menm bay yon egzanp pou montre ou se kre. Pale pale w epi mwen menm m ap lapriyè. Bon m redi sa ankò. Tout moun, frè si w pran kòd vèsè a, pran non pou moun yo. Pòl te di Timote, men sa k pase Timote. Ou wè sa ka rive pandan y ap fawouche w, ou jèn, men bon m di w bagay la frè Siwo. Alò Timote, tout moun ki vle sèvi, tande, tout moun ki vle viv sèvis Bondye ansanm ak Jezi Kris gen pou soufri pèsekisyon. Tous ceux qui veulent suivre Jésus pieusement, pieusement seront persécutés. Pòl di Timote nan dezyèm epit la, menm lè w ta wè y ap fawouche w, kenbe la. Menm lè w ta wè y ap pèsekite w, kenbe la. Paske tout moun k ap viv nan sèvis Bondye ansanm ak Jezi Kris, w ap gen pou soufri pèseki. Kounye a w a di m si w ap pèsekite, kiyès? Alò, kisa w ap fè? E m ap di w sa, depi w se kretyen, ou pa janm jwenn moun di sou ou. E dayè, w wè legliz sa a? Legliz sa a, si pale mal te ka detwi l, lè konsa l pa t egziste ankò. Lè konsa se raje k te la. Men sèl sa m renmen nan Bondye a, tout lè fwa y ap pale mal e Bondye ap kontinye fè mirak isi a. Paske gon aksyon ki te pase isi a, aksyon sa a fè vakam nan tout lari. Tout kote w pase, yo di legliz la goumen, legliz la rale manchèt, batay. Men pandan ke se moun ki te la k t ap viv aksyon an, tout sa moun di an, m pa gen pwoblèm non, paske mwen konnen zye Bondye te la legliz la. E anpil nan nou pwouve sa. Nou, Bondye pwouve sa isi a, li pwouve l. Si non Jezi pa t ap site la a, gen anpil moun isi a ki t ap gentan mouri deja. Timoun kou granmoun t ap mouri. Men Jezi pwouve nou li avèk nou. E sa mwen renmen ak Bondye a. Chak bagay ki pral pase, Bondye revele l. Li sa, kòman w konnen si w pa zanmi Bondye pou Bondye pral revele w yon bagay? Tout moun ki vle sèvi Bondye se pou yo pèsekite. E m ap di w sa maten an, lè yon moun pale w mal, leve men w sou alta, met ajenou, di mèsi Senyè paske ou montre m mwen nan volonte w. Paske si yo pa pale w mal, ou p ap avanse. Labib di m nan Lik chap 6 vèsè 21, li pral di m konsa, malè avèk ou menm k ap tann yo di byen de ou, tande. Paske tout moun k ap di byen de ou yo, demen si Dye vle se yo k pral di mal de ou. Sa vle di, ou pale byen de mwen, amèn. Ou pale mal de mwen, amèn. Paske m konnen sa m ap fè a, m p ap fè l pou moun, m ap fè l pou Bondye. M ap di w, sois un modèle, sois yon homme de la prière. Sois une femme de la prière. Lè ènmi ap atake w pandan w ap lapriyè, se pou priyè w yo kase dan l. Paske anpil fwa dyab la ap atake w, pou li menm li panse ou pou kont ou. Men m ap di w, depi w toujou rete sou lapriyè, kèlkeswa plan ènmi an ap fè a, o non de Jezi Kris yo san zefè. Sois un modèle pour les fidèles. 1, retounen frè si ou prèske fini la. Ok? M pa ka pa di sa, paske m pa ka pa fè yon ti dekòtike sa. Pòl di legliz Wòch Vivan, sois un modèle, sois un modèle. E le mo fidèl vle di, le mo fidèl vle di attachement, soit à une religion, soit quelque chose, attaché. Lè w fidèl, se lè ke ou atache w, se lè w ap swiv yon moun oubyen w ap swiv, ou atache w avèk yon relijyon. Li di se pou yon modèl. Kòman Timote, Pòl di Timote, ou dwe yon modèl pou fidèl yo, men kòman? Nan jan w pale. 1, nimewo 1, pou m yon egzanp pou moun k ap swiv mwen yo, nimewo 1 se nan jan m pa. Mentenan, ki kalite langaj ou genyen lè w nan lari a? Frè Siro, sa w ap di la a? Non, se Pòl ki di Timote sa. Premye modèl la se nan jan m pa. Di sa avè m. Se nan jan m pa. Ki jan w pale? Èske se pa lè w legliz la, sèvitè, Bondye beni w, Bondye beni w. Ann di alelouya. Alelouya! Mèsi Jezi. Bondye beni w. Men lè w nan lari a, sè m Bondye beni w, frè m Bondye, men lè w nan lari a, ou s on bèt kat pat k ap pouse grif li. Se nan jan w pale premyèman ou kapab wè ou s on kre. Gon langaj fransè m toujou itilize l. Se lè m te nan lekòl fransè yo te montre m ni wi, e m te kenbe l trè fò. Montre-moi tes vêtements, je ne te connais pas. Montre-moi tes chaussures, je ne te connais pas. Mais seulement ouvre-moi la bouche, je te connaîtrai. Montre m rad ki sou ou, m pa konnen w. Pa vin di m ou gen bèl rad, m pa konnen w. Montre ou gen bèl soulye, m pa konnen w tou. Men pou m konnen w, men sèlman ouvri bouch ou, m ap konn kiyès ou ye. Rekonèt yon bon moun, se atravè sa k ap sòti anndan l. Premye egzanp la, se nan jan w pa. Pawòl mwen dwe santi. Sa vle di si m se kretyen, m dwe beni, m pa dwe modi. Paske la parole de Dieu dit, sans la sanctification, kisa? Pèsòn. Sa vle di si moun nan modi m, mwen menm se pou m be, ou joure m, se pou m di Bondye be. Kretyen pa nan modi moun. Dezyèm pwen frè Siro, kisa l ye? Ebyen, dezyèm egzanp la, frè Siro pou genyen, se nan jan w pale. Se nan jan w mennen tèt ou. Ki jan w mennen tèt ou? Di zanmi bò kote w la se ki jan w mennen tèt ou? Ki jan w mennen tèt ou? E ou konnen. Dezyèm egzanp, premye egzanp se nan jan w pale. Sa vle di legliz la, tande byen wi, se yon ansèyman li ye. On ansèyman mwen fè la. Premye egzanp la se nan kòman, m ta renmen n kenbe sa pou lavi. Si n se kretyen, tout kote n rive se pou n montre n se kretyen. E dayè, Labib di n nan Matye chapitre 5, pa gen moun ki janm limen yon lanp pou l mete l anba tab. Tout anpoul kote yo mete l? Poukisa n pa met anpoul sa anba? Paske li p ap klere. Kisa nou ye nou menm? Kisa nou ye? E m ap di w dwe briye tout kote w pase. Nan travay la briye. Nan lari a briye. Nan legliz la briye. Se pa sèlman legliz la ou briye epi deyò a w se fè nwa. E w anndan Satan konnen w, ou deyò a Satan kon. Ou wè m pa pale de Bondye paske depi w se kretyen w deja se pitit Bondye. Nan jan w mennen tèt ou, se jan w konpòte w, ki konpòtman w genyen lè w nan lari a. Èske w pa sanble a payen? Frè Simon, èske w pa sanble a payen lè w nan lari a? Paske gon konpòtman w genyen depi w parèt sèlman, a non menm lè payen t ap di betiz, ok, l ap kontinye di betiz li, paske li wè w sanble avè l. Kabrit Tomazo menm plim. Men w konnen konpòtman w genyen legliz la, depi w nan lari a, epi moun nan wè w sèlman li etone, menm lè l ta fè yon bagay, li pa fè l ankò. E dezyèmman, menm lè nou te fè l, mwen menm m gen karaktè sa, si m wè kote yon moun ap pale betiz, w ap fimen, m di, eh frè, m pa renmen fimen an non, e betiz sa, pa pale l, pa di sa. Ok? Epi m fini trankil. Ok? Paske sa ka rive, si m tolere w kontinye ap di l, kontinye ap di l, mwen menm tou ou ka vin enkli m ladan l. M pa dakò, m pa ka pran sant lafimen frè. Silvouplè, m pa ka pran l. Epi w wè moun nan ekate, ah, eskize m, eskize m. Ok, w ap di betiz frè, pa di betiz, poukisa w pa di sa pito? Ey, gon jan w ye nan lari, gon jan w konpòte w legliz la, ou pa bezwen di w se kretyen non. Konpòtman w sèlman se yon tip de temwanyaj ki di w se kretyen. Sa vle di konpòtman w dwe preche levan, di viv levanjil o non de Jezi. Nan jan w mennen tèt ou, nan jan w pale, nan jan w mennen tèt ou, nan jan w gen renmen. Pòl di Timote, se pou w yon modèl nan jan w mennen tèt, nan jan w pale, nan jan w mennen tèt ou, twazyèmman, nan jan w gen ren, fransè a di, la charite. Jan w gen renmen, sa vle di, menm lè tout moun pa t renmen, men ou menm, antanke egzanp, ou dwe fè efò pou plis renmen pase tout moun. Sa se kretyen yo, ou dwe fè efò pou renmen pase tout. Sa vle di menm lè moun nan te rayi w, kisa w dwe fè ou menm? M pa tande legliz la. Si moun rayi w, sa w dwe fè ou menm? Si moun rayi w, sa w dwe fè? Di viv lanmou o non de Jezi. Di Jezi ban m plis renmen. Di Jezi ban m plis lanmou pou m kontinye renmen. Nan jan w gen renmen. Sa vle di menm lè hèn nan ta vini, kouri dèyè l. Paske èske kretyen an dwe nan rayi moun? E sa fè Sentsèn se yon senbòl de inite. Se yon senbòl de inite, se yon senbòl de lanmou. Si w pa renmen, ou pa ka kominye. Ann fè efò pou n renmen. Se pa sa legliz la? Maten konbyen moun ki ta vle yon modèl? Nan tout ti bagay ou dwe modèl wi legliz la. Ou modèl nan fè manje a, ou modèl nan travay la, ou modèl nan tout bagay. Menm nan kondwi moto a, ou fè w modèl. Ou pa ka di w se yon kretyen pou vagabon ap kalib la moto pou w rantre nan kalib la moto tou. Pou nèg ap koupe anba tèt li pou w rantre nan koupe anba tèt ou tou. Ay nèg yo, nèg la rete pou yo pran moto a se wing kalib la. Men si m se kretyen, se vre m dwe kouri moto, men m kouri moto avèk yon modesti, yon modalite pou m montre ke mwen fè la diferans antre payen e kre. Kontinye frè si w. Ok. Jan w gen konfyans, sa vle di. Antanke kretyen, ou dwe se moun ki dwe toujou viv nan lafwa. Konbyen moun ki gen lafwa la maten? E m deklare sou lavi w menm lè w pa t genyen, se pou Bondye ogmante lafwa w. Paske si w gen lafwa, w ap renmen. Paske lafwa w di konsa, w ap moute nan syèl kan, ou gen pou sove kan. Men si m rayi moun, mwen pa pral okenn kote. Tout moun ki rayi moun, kote yo ap desann an? Di, Senyè, ogmante lafwa m. Senyè, ogmante lafwa m. Senyè, ogmante lafwa m. Oke, nan jan ou mennen yon lavi ki dakò ak volonte Bondye. Jan w mennen yon lavi ki dakò ak volonte Bondye. Èske w santi w dakò ak volonte Bondye? Mentnan, sa se yon retwospeksyon ke l ye, ou antre nan ou menm, èske vi w ap mennen an li dakò ak volonte Bondye? E Pòl, e de bagay sa yo, mwen soulinye trè fò, jan w mennen tèt ou e jan w ap mennen yon lavi ki dakò ak volonte Bondye. Jan w mennen tèt ou, m retounen ladan ankò, li enkli de abiman yo tou. Gon jan w konpòte w, gon jan w abiye, li pa nan volonte. Bon, m pran dènye a wi ki di, e menm bagay la wi, jan w ap mennen la yon lavi ki dakò ak volonte Bondye. Sa vle di menm nan abiman yo mètdam, m fè yon ekilib ni mètdam ni mesye, mètdam mesye, menm nan abiman yo fò n fè ladife. Ou pa ka abiye, si w rive yon kote ou pa ka di men kretyen, ou pa ka di men payen. Sa vle di menm nan abiman yo ti mesye, si deyò yo mete pantalon sou tèt dada, sa k pase nou menm nou dwe met pantalon nan sen. E mètdam yo, si deyò a, ok, se kwis la li vin parèt nou wè kwis la nan mond payèn nan, men nou menm nou dwe kouvri kò nou. Nou tande? E m priye Bondye tou, ke Bondye ka fè l wi. Kèlkeswa yon revelasyon Bondye ta ba w, ta li itilize vizay yon fi. Ke Bondye fè w sonje sa si w ta wè l, epi tou menm ki abitye wè l. Gade pou w wè èske w wè yon fanm a yon ti bout bagay sou li konsa. Si Bondye voye yon mesaje bò kote w kòm yon fanm, w ap toujou wè l kouvri nòmal. L ap toujou kouvri nòmal. Ou konn rezon an? Paske kò w se le tanp di kiyès? Sentespri. Kò w dwe kouvri. Kò w dwe kouvri. Kouvri kò w. Ou menm ki gen mari, kò w se pou ma. Ban mwen di sa. Ou menm ki gen mari, kò w se pou ma. Li pa pou moun lari. A moun lari ap chache nan kò m. Si moun lari wè kò mwen, sa vle di m ap bay tiz. M ap bay feeling. Ki feeling medam yo ap bay la? Se mari w ki dwe pran feeling nan ou. Epi ti jèn yo tou. Paske mesaj la li plis baze pou lajenès wi. Pa kite pèsòn meprize w paske w twò jèn. Que personne ne méprise la jeunesse. Ti medam yo, menm lè n ta mete yon rad nòmal kouvri kò nou, si yon ti jèn gason t ap di, ah ou sanble a grann, di, oui, je suis grande pour la gloire de Dieu. Ti mesye yo, si n abiye yon jan, di, wi, m sanble a yon granpè pou la glwa de, paske m dwe fè la diferans. Men kounye a, ou prèske pa ka wè diferans. Legliz, wè gen legliz ou antre, w ap wè se yon ekip sipèsta k ap fonksyone, atis. Se sa fè mwen m pa tèlman renmen moun k ap fè chowòf, atis legliz. Legliz Bondye a se adore Bondye an espri e an veri. Depi se sou chowòf sipèsta w ap fè, ou p ap bay Bondye glwa. W ap chèche laglwa de lòm, ou p ap chèche laglwa de Dye. Show off se pou lèzòm, adorasyon se pou bon. Nan jan w konpòte w, jan w ap mennen yon lavi ki dakò ak volonte Bondye. Bon, Pòl tèlman pale ak Timote pou l egzòte legliz la, li di Timote non sèlman men kòman pou pale ak mèdam yo, mèdam, dam yo, Men kòman pou pale a mesye yo, men kòman pou pale a jenès. Bon, li di mèdam yo menm. Men kisa pou di mèdam yo. Kisa w di mèdam yo, Pòl? Men sa Pòl di mèdam yo. Pòl di mèdam yo, men sa k pase. Pòl di Timote, men sa pou di mèdam yo, retounen dèyè. Paske se yon egzòtasyon l bay pou tout ni jenès, Ni fi, ni gason. Li di Pòl, li di Timote, men sa pou di legliz la, legliz Bondye a menm. Konbyen moun la ki se pou Bondye la? Li di, men sa pou di medam yo. Medam yo konn sa byen. Nan 1 Timote chapitre 2, le vèsè 9. Li di, tande byen medam, mwen ta renmen tou pou medam yo abiye yon jan ki kòrèk. Di avè m kòrèk o non de Jezi. Pòl sa bay pwoblèm. Pòl sa bay pwoblèm. Pòl di Timote, men sa pou di medam yo. Di medam yo, m ta renmen pou yo abiye yon jan ki kòrèk. Kòrèk la kòman? Se kòmsi Timote ta poze yon kesyon. Pòl, ou di pou medam yo abiye yon jan kòrèk, men kòman? Epi Pòl pral reponn tou senp. Kòrèk la vle di tou. Apa nou pè di sa? Tou senp. Di avè m tou senp. Di avè m senp. Di avè m abiman senp. Èske n dakò sa, medam yo? San fè endesans. Yon abiman tou senp, san fè endesans. Frè Simo, kisa w di? Yon abiman tou senp, kòrèk, senp, san fè endesans. Sa vle di, ou dwe gen yon abiman ki nòmal. Ou pa bezwen ap mete pil chèn, pil grimas, sesi, sela. Non. Abiye tou avè bagay pil grafiti w ap met sou ou lontan m te wè yon seri de abiman jèn gason yo sa vle di yon pil bagay tankou m toujou di sa pou ti mesye yo tankou ti mesye yo pantalon nou wè jèn gason nan lari yo ap mete chire chire nan pye yo chanje l nou menm fò n fè ladiferans yon pakèt ti zip bagay ti imaj pijon sesi sela medam sa yo. Yo pa pou nou yon abiman ki trè, paske Jezi Kris ap vin chèche yon moun ki senp kou kolonb. Sa vle di nou se yon moun ki trè senp, ki blanch. Abiman w ni fizik, ni espirityèl dwe senp, san fè okenn endesans, sa vle di san fè okenn grimas, okenn imaj pil tenten. Depi se rad ou wè ou achte ki gen twòp imaj, pa achte l. E pa tout imaj ki senp. Dèfwa wap adore, ou di ou pap adore dyab, pa vre? Ou pap met chèn, ou pap met zanno, ou pap met goumèt. Pandan ke w achte yon bèl rad, epi ou gade ou wè 2 chèn la. 2 chèn devan, ti medam yo, ou pa met chèn? Ay, ou pa met chèn? Ou pap mete l jan ou panse a, men diplomatikman dyab la fè w met chèn. E sa fè w dwe pridan. Lè yon rad w ap achte, mwen m toujou gen rad lè m achte, men kit li an anglè, m li l pou m wè sa mo anglè sa vle di. Menm lè w pa pale anglè, al sou tradiksyon Google, tape tèl bagay, tèl bagay pou w wè sa l vle di. Gen de mo ou wè se yon mo dyabolik ke l ye. Chèche konnen l. E m ap ouvri zye w pou w pa pran nan pyèj. Gen de bagay se yon bagay madigra ke l ye. Ki sot anndan mond envizib, kòm l ap chèche teste w, enben, li voye espri a voye w menm al tonbe sou tèl rad. Abiye senp, medam yo. Dezyèmman, yo pa bezwen nan fè gwo kwafi. Gwo kwafi, sa vle di ou mete grèf, pil grèf. Ou wè medam nan pil grèf nan tèt yo, tchwè, rale l konsa, fè grimas. Pil alonj, se, li di legliz la, ou dwe penyen yon fason ki ende, ki desan. Sa vle di ou pa bezwen nan fè pil kwafi. Ki, lè w fè pil kwafi a, sa vle di ou ta vle di, si m sot deyò a, m bezwen pou lè m sot deyò a, pou moun di m, oh madanm ou bèl. Dèfwa, entansyon an konsa. Sa vle di, ou pa bezwen nan fè pil kwafi tankou medam k ap met grèf fo cheve yo. Fo cheve, Bondye pa t voye w a fo cheve. Mande Bondye pou l ba w cheve, l ap ba w cheve. Sa vle di, se yon prensip ki trè di legliz. Li trè di. Men ou konnen depi w nan volonte Bondye, e m priye, m pral vini la. Sè Malèn di m pale twòp. E l di m konsa, met, fè gwo kwafi, talè sè Malèn fè w tande sa. Yo pa bezwen fè gwo kwafi, mete gwo bijou, lò ak pèl, grenn pèl ni rad ki koute chè sou yo, òneman ki, tande, òneman ki bon pou yon fanm ki di l ap sèvi Bondye, se fè sa ki byen. Sèlman, sa ki bon devan Bondye pou yon fanm k ap sèvi Bondye, se fè sa ki byen. Depi w mache dwat devan Bondye. Sof ke, m pa di pou pa mete bèl rad sou ou. Kretyen se pa moun ki pi mal, ki pi pòv, ki pi, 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 pi sal. Okontrè, si w se kretyen, ou dwe toujou pwòp, ou se moun ki santi. Men abiman sa yo tou, fò l fè Bondye ple. Abiye byen, medam. Mesye, abiye byen. Medam yo konn kòman tou n ap penyen. Oke? Paske Pòl di legliz Efèz la, se mesaj sa a li pou Wòch Vivan tou maten an, oneman pou yon moun ki di l ap sèvi Bondye, se fè sa ki bon. Ou pa bezwen fè yon pil grimas pou panse se sa k ap fè Bondye plezi. E sèl sa m konnen, si anndan bon, deyò ap bon. Men konsa tou ou konn wè aparans twonpe. Ou konn wè deyò byen bèl, men Jezi Kris di m nan Matye 25, anndan se yon tonm blan. Alò, an pa tonm blanchi non, zòsman. Deyò se yon tonm blanchi, anndan se zòsman. Ann bat anndan an. Si deyò a blanch, sa vle di senp, pou anndan blanch osi pou l senp. Donk, medam yo, pou m fini, swa en modèl. Ti mesye yo, yon modèl. Ti medam yo, yon modèl. Nan lari a, nan lekòl la, yon modèl. Nan lekòl la, ti mesye dam, konn ki blag n ap fè. Si n wè ti panyòl yo ap fè blag betiz, paske gen youn nan bagay panyòl yo aprann pi byen an kreyòl se betiz. Kounye a lè l di betiz la, w ap griyen dan w kèkèkèkèkè. Non, ou dwe korije l. Si l di betiz la, paske yo aprann betiz yo menm pou yo pale kreyòl. Si l di betiz la, ti jèn yo m ap pale la. Si l di betiz la, se pa griyen pou griyen dan w. Men de preferans, ou dwe korije l. Di non, mwen se kretyen, pa di m bagay sa. Si w ta vle pale kreyòl, men premye bagay pou w di, Dios, Bondye renmen w. Bondye vle sove w. Bondye vle fè wout avè w. Se pou korije l. E konsa, Bondye ap file avè w e w ap toujou wè w se yon modèl. Ke Bondye beni w abondaman.